Hello, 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 tout fanatik yo, kijan nou ye? M espere ke nou tout anfòm la nan Jezi. Jodi a mwen pase pote yon bèl ti videyo pou ou guys, kote ki pral fè ou plezi anpil. So m panse w ap renmen videyo sa guys, w ap renmen sa ki ladan l yo. So m pa konn si w te konn enfòmasyon sa deja, men mwen pote l pou ou, pou ka plis amelyore chèn YouTube ou a, epi tou guys, pou pa lage kenenpòt bagay sou li. So sa m pote pou ou a guys, se kote m pote, kote ou pral jwenn pou pran mizik guys ke YouTube mete disponib pou chèn YouTube ou a. Ok, pou pa lage kenenpòt mizik sou li, pou yo pa mete, pou yo pa gen reklamasyon sou yo, menm jan w konn tande dwa dotè, ok bro, pou pa gen dwa dotè sou li. Ok, nou pral antre pou m ka al montre w ki kote li ye, ok. E menm jan w konnen, anvan m kòmanse videyo a, m toujou pran yon kout poz pou m salye tout fanatik ki fidèl mwen yo, guys, ki toujou la, chak lè m lage yon videyo, ki toujou gade, ki toujou kòmante, ki pa neglije kòmante, pa neglije kite yon like pou mwen. Mwen di nou mèsi anpil, mèsi dèske nou toujou la, nou toujou ap swiv, guys. So, jodi a m pote sa pou nou, guys. M panse l ap fè nou plezi anpil. Ok? Nou pa prete twòp, ok, ann antre, nou prale lan Chrome, ok? Nou pral monte lan Chrome. Lè nou rive lan Chrome lan, n ap klike nan barre de recherche la. N ap make studio. Studio.youtube.com. Ok. Ok guys, lè fin make l, n ap pran ti tan pou l mache guys. Ok, lè m fin make l, ok, ou wè li voye m anndan paj mwen la dirèkteman. Ok, li voye m anndan paj la dirèkteman, sa w pral fè? E sitou, si w te gen videyo, guys, ou pa konnen, ou pa konn si yo gen dwa dotè. Si yo pa gen dwa dotè, so m ap tou montre w pandan m anndan l la, m ap tou montre w kijan w pral fè sa, kijan w ap ka wè si li gen dwa dotè, èske li pa gen dwa dotè. So mwen, mwen pa gen videyo ki gen dwa dotè sou pa m nan, men m ap montre w li tou, si l genyen l, w ap wè. Si gen reklamasyon sou li tou, w ap wè l byen fasil. Ok, nou pral la. Ou wè lè w rive la, w ap desann nan, w ap klike kote ou wè ti bagay videyo sa k la nan mitan sa la, ou klike ladan l. Lè w fin klike ladan l, guys, li pral antre anndan, li pral montre w tout lis videyo yo. Ok? Ok, li montre w tout lis videyo yo, sa e tout videyo ke mwen poste. Ok, guys? So, m pral ba l yon ti zoom pou w ka wè. Ok, la. Ou wè nan stil mitan sa, guys? Si w ta ap swiv li. Si w ta ale la, ou sipoze wè tout videyo lage yo konsa, guys. Wè? Okin, okin. Wè konsa pou wè l, guys. Si w wè l ta di w yon lòt bagay ke sa, guys, swa w ap siprime l, oubyen w ap retire mizik la k pa bon ladan l, w ap retire mizik la. So, m ap fè yon lòt videyo pou mwen montre n kijan pou n ka fè sa. So, ou ka retire mizik la, oubyen si yon pati ladan l ki gen reklamasyon an, w ap gen chans pou retire mezi pati ki gen reklamasyon an, pou chèn nan pa gen pwoblèm, guys. Pou YouTube pa ba w pwoblèm avè l. So, pou li pa bloke w. Paske depi w gen plizyè reklamasyon sou li, li ap bloke l. Ok? Bon, m montre w pati sa, guys. M ap vini a lòt videyo pou m ka montre w bagay la. Men m pral montre w kijan pou pran mizik. Ok? M pral montre w kijan w ka pran mizik sou chèn YouTube la. Men kisa w pral fè? Ou pral la, guys. Ou wè la? Nan tout ti ba sa yo k la, guys, men. Ou pral la, w ap desann la, kote w wè ti sin mizik sa. W ap klike sou li. Ok, pran ti tan, l ap mache. Ok, lè w rive la. Ok, ou wè tout lis mizik sa yo guys, tout mizik sa yo disponib pou ou mete sou chanèl YouTube ou a. So, li pa ba w okenn pwoblèm, YouTube pa ba w okenn pwoblèm sou videyo, mizik sa yo, yo pa gen dwa dotè, yo p ap gen okenn reklamasyon. Sa e videyo, sa e bagay YouTube mete disponib. Ok, sa e videyo, sa e mizik YouTube mete disponib, tout kalte tip de mizik ou bezwen, ok, pou videyo a. So, ou ka tande l, ok, ou tande mizik la anvan ou pran l, ok, m pral montre w, an egzanp, m pral tande mizik sa. M stop li, sa m pral fè, m bezwen pran mizik la, m vin la. M pivote l fè l fè agoch, epi lè m rive sou agoch la, la, ou wè kote yo make telechaje, sa m ap fè la, ok, m ap telechaje l mwen menm. Ok, kounye a la, m ap telechaje mizik sa, se ke mwen pran l. Ensi de swit tou, ok, w ap ka pran plizyè mizik. So, ta kòm ou ka renmen plizyè mizik, so, chak mizik ou pase, ou tande l. Ou tande sa w bezwen an, ok. Si w bezwen plis toujou, a, m panse m gentan pran l. Si w bezwen plis, w ap klike sou anba isit, ok, la. W ap klike anba isit. Epi w ap mete sou 200, ok, pou ka desann nèt. Pou ka jwenn chans pou desann anba nèt. Pou ka byen tande, ok, ou ka retande yon lòt mizik ankò. W ap tande yon lòt mizik ankò. Nan konsa guys, w ap ka pran tout kalite mizik ke ou bezwen. So, w ap ka pran nenpòt mizik, se ke jan w konnen l deja, YouTube pa pran ke nenpòt mizik. So, ou ka pran mizik la, ou fin mete l, epi so ou fè yon bèl videyo, se vre, men mizik la, li pa bon. Li gen dwa dotè sou li, so w ap oblije retire videyo a oubyen ou retire mizik la anba l, e de chwa. Swa w retire videyo a nèt, oubyen w retire mizik la anba l. Yon lòt mizik. Ok, se konsa, tande sa k fè w plezi. Ok, ou va chache mizik, mizik ki Mizik sa yo p ap ba w okenn pwoblèm. Ok, depi w telechaje yo, YouTube p ap ba w okenn pwoblèm pou l di bagay sesi sela. Non, men YouTube sa yo, yo youn, yo pa gen dwa dotè sou yo, yo pa gen reklamasyon sou yo guys. So la, anlè sa guys, w ap ka ou wè tout tit yo guys, gen tout kalite mizik. Ok, gen tout kalite mizik ke ou bezwen. Ok, men w ap chwazi mizik ke ou bezwen an andan sa guys. Ok, nou vle la, w m ap retounen. Guys, m espere ou byen swiv videyo a pou pa rate anyen ladan l, so pou ka fè sa byen fasil. Ok, byen fasil. Ou desann, lè w rive la, epi w klike la, soti sou mizik la. Ok, si w ta bezwen gade si videyo a gen reklamasyon sou li, ou pral klike sou titit videyo a la. Ok, lè w fin klike sou li, epi w ap wè si li gen dwa dotè, paske li p ap make, li p ap menm jan a lòt yo, l ap diferan. Ok, l ap diferan. Ok, bon, mwen remonte sou li ankò, montre pa m yo. Ou wè tout lis videyo m yo, ban m ba nou ti zoom pou ka wè. Ok. Ou wè tout videyo pa m yo, ou wè Okin, Okin, Okin. Men si l te genyen, li t ap di w, ok, li t ap di w videyo sa gen reklamasyon sou li, e sitou ou pa t ap wè l menm jan a sa yo, ou t ap wè l diferan. Ou t ap wè, egzanp, wè ti sa TikTok kòm an fòm ti je sa w wè k la, li pa t ap koulè sa, ok, li t ap wouj. Ok, tou kouri fè sa, al gade sou chèn YouTube ou a guys, si li pa gen, si w pa gen videyo ki gen reklamasyon, dèske mizik ou te mete a, li pa bon, YouTube pa vle l. Al gade guys. So, mwen di nou mèsi dèske nou te prete m tout atansyon nou guys pou nou te tande videyo sa, pou nou gade. So, m panse sa m te di nan videyo a guys, w ap mete l an pratik pou w ka al fè l, al swiv, pa neglije fè sa. So, pou chèn ou an, si l gen yon dwa dotè, si l gen yon mizik ki gen dwa dotè sou li, ki gen reklamasyon guys, swa w retire mizik la, oubyen ou retire videyo a nèt guys, ou refè videyo a. Oubyen tou, ou ka retire l pou ou ka retire, ou pa ka pa retire mizik, ou ka retire mizik la epi ou mete yon lòt mizik anba videyo a. Ok guys, so m ap vini a yon lòt videyo pou ou pou m ka montre w kijan lè w retire mizik la sou chèn nan, ou tou kite videyo a ou pa retire l, epi w ap ka mete yon lòt mizik, ou ap ka mete yon mizik anba l san pwoblèm guys. Mwen di nou mèsi paske nou te ban m atansyon nou pou nou te gad videyo sa jiska lafen guys. So mwen di nou mèsi. Si w te tonbe sou chèn nan pou premye fwa, pa neglije kite yon abòne, kòmante, like epi pataje guys. So n ap kwaze avè m nan yon lòt videyo ankò. Baww, a la pwochèn. Talè, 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 sa n ap fè konsa guys? Nou fin gade videyo a epi nou pa abòne a chanèl la, silvouplè abòne a chanèl la, klike sou ti ba wouj sa mezanmi, klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kote l la mezanmi, abòne, abòne mezanmi, mwen renmen nou mezanmi, abòne a chanèl la, konprann m renmen nou, pou nou n ap travay.